Hey, sa k ap fèt? Das la fout gelin gang! Mwen tounen back avèk yon lòt videyo ankò. Pa bliye like, share and comment and abòne sou chanèl la pou ka fè pati nan fanmi la. Ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, pa bliye banm yon like and abòne sou chanèl la anvan w ale. Anvan m kòmanse, m ap mande nou kòman nou ye, kòman nou te pase jounen, kòman nou te pase nwit lan, sa depan kilè n ap gade m la. Jodi a videyo sa baze kijan pou fè yon ti ji kokoye, yon ti ji, yon kokoye shake. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon lèt kanasyon, w ap bezwen Nestlé, w ap bezwen yon ti esans zanmann, epi tou m ap pran yon ti kal nutmeg, m ap pran yon ti kal cinnamon, m ap pran vanilla extract, epi tou kokoye nan bwat la, ki rele yogurt coconut. Epi tou, vè mwen la, epi tou blender mwen la. M pral kòmanse la, tale. Stay tuned. M ap moutre nou lè m vide tout bagay mwen nan blender a. M ap moutre nou kijan li look and kisa mwen mete. Ok ma chérie, m ap vini toutalè. Ya, kounya m pral vide yo la. M gentan vide kokoye a. Kokoye a se yon cream li ye. Yon kokoye krèm. M ap itilize Nestlé a. Sa se Nestlé a. Paske m p ap itilize sik. Sa se kanasyon an. Pou m dekoupe l, m ap mete yon ti gout, yon ti esans zanmann, yon ti ekstra vanila. Epi tou, m ap mete yon ti nwayo. M ap mete yon ti kal. M ap mete yon ti kal nutmeg. Yon ti kal cinnamon. Epi tou, m pral blende. Guys, m gentan fini avèk ti lèt la la. M te bezwen bwè yon ti coconut shake. So, m gentan fin fè l la. Nan coconut shake, ou bezwen extra vanilla, ou bezwen zanmann vanilla, ou bezwen nwayo vanilla, epi tou ou bezwen krèm coconut, krèm kokoye, epi tou ou bezwen lèt kanasyon, ou bezwen Nestlé. Si w pa ta vle use Nestlé, ou ka itilize sik òganik lan. Nenpòt sik tou, sa depan de ou menm. So, m gentan fin fini la. Ooh. Men, yon ti lèt kokoye byen senp.